Sa k ap fèt guys, se John Wilter Haiti ki vin avèk yon nouvo video pou nou. Jodi a m pral moutre nou kijan pou nou fè jilèt dwat. Pou n fè yon jilèt dwat, se yon bagay ki trè fasil. E lè m di trè fasil la, se pou moun ki ap antrene, ki vrèman motive pou yo pratike nenpòt sa li a. Paske si w pa pratike, pa gen anyen ki fasil pou ou. Ay. Pou fè yon jilèt dwat, kisa l ye? Yon jilèt dwat se tankou ou t ap fè yon siperye pa do, men ki vin diferan paske w ap fè ke sa yo rele choute a lè w ap fè jilèt dwat la, ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan e w ap itilize pye ki ap bon pou ou a. Si se pye dwat ou genyen, w ap itilize pye dwat ou. Si se pye goch ou genyen, w ap itilize pye goch ou. Epi w ap bezwen somè, w ap bezwen rapidite, epi pa bliye tou senti w, jan m toujou di nou, se yon bagay ki trè enpòtan pou nou toujou itilize lè n ap fè mouvman. Gen plizyè stil jilèt dwat. Ou gen dwa fè jilèt dwat avèk boul, kote ke w ap kenbe de pye w, epi tou ou gen dwa fè jilèt dwat la kote ke w fè l san boul. Jodi a m ap montre nou sa pou nou fè a boul la. Ok, se premye jilèt pou nou aprann fè. Lòt jilèt ki san boul la, se lè ke nou menm nou fin alèz avèk boul la, nou vin gen kontwòl kò nou, epi n ap fè jilèt san ke nou pa kenbe pye nou an. E jilèt san ke pa kenbe pye nou an, se li menm ki pral pèmèt nou fè plizyè jilèt. Lè n ap konbine lòt mouvman ansanm avè l tou. So, m pral kòmanse la, ret swiv sa m ap fè a, pratike l e tande sa m ap di a. Ok, jan ke m te di nou an, nou bezwen chout, nou bezwen rotasyon, epi n ap pouse senti nou devan, epi n ap fè turn nan pa do pou nou fè jilèt dwat la. Youn nan bagay ankò nou dwe fè, si se pye dwat ou genyen, ou deplase a pye dwat, ou met pye goch, epi tou fè chout la. Si se pye goch ou genyen, ou deplase a pye goch, ou met pye dwat, epi ou fè chout la. N ap swiv, m gen pye dwat. Ann ale. Èske nou wè l? M deplase a pye dwat, m met pye goch epi m choute. Reswiv ankò, m ap deplase a pye dwat, m ap mache a pye goch, epi m ap choute a pye dwat la ankò. N ap gade. Pye dwat, pye goch, epi choute. Mèsi a tout moun ki ap gad videyo sa, ki pral pataje l, kite kòmantè, epi pa bliye fè zanmi w abòne a chanèl la, pe enpòt kote moun nan ye nan tout peyi a, ki ap aprann fè so perye, e fè l abòne a chanèl la pou l ka aprann mouvman yo. Ok, so byento m ap vini pou yon lòt mouvman. Se John Winter Haiti, m ap toujou vin a nouvo videyo pou nou, m ap toujou ba nou bon prensip, tande sa mwen di yo byen. Byen tande yo e aplike sa m di yo. Otan de fwa ou vole pi wo ke mwen nan jilèt la, li pi bon pou ou. Otan de fwa ou gen plis rapidite ke mwen, li pi bon pou ou. Ok, so, w ap alèz, w ap konn sa pou fè, tout jan w ap vire, bato dans la classe. Ti John Haiti, John Winter Haiti, Team Dance Haiti.